Kèt, ou konn sa m bezwen la menm? M bezwen boutèy menm. M bezwen boutèy. M kite boutèy mwen lakay menm. M pa gen boutèy m nan bò la. Shit! Kite fas ou devan, wi. Wi, la, la. Ou devan, wi. Gad devan, wi, cheri, pa gad dèyè non. M la, wi. Yeah, m ap fè sa m gen pou m fè yo. Yeah, yeah, yeah. Nou pral retire espri a la, wi. Wi. Yeah, èske ou prè pou nou gen espri sa pou n al avè l? Wi, nou pral avè l la. M gon ti rim tèt la nan men m la, wi, m ap. Yeah, kenbe m, gad devan, cheri, gad devan. Gad devan, gad devan. Yeah, yeah. Yes. Grenn nan mouda k la, li grenn nan mouda m. M te di m ap pran, m pran. Egal, ou panse ki kèk bagay m vin fè avè w la vre? Ki kèk bagay la? M bezwen espri pou m vann. Mye nou kòm yon ti maza kouche nan raje. E deja sanble a yon vye zonbi, yon vòlè deja ki sove nan men yo. E m menm, egare m te pral pran m met avè m. Egare m ye, ou wè vann m pral vann ou, mawozo. Wè, wè, jan m entèpele w la, ou pral tonbe dirèkteman nan boutèy mwen lakay la, patnè. Boutèy sa la m pral vann li bay misye, m ap fè valè kòb a misye. E mwen k mèt zòn nan, grenn nan mouda. Egare. M bezwen pran w, m bezwen al avè w, w ap vin fè kaka la, ou panse m t ap janm mete w fè ale avè m vre? Ti maza, ou wè kòman m pran w la? Gade yon boufa m gen nan mouda m mesye, kounya m wè m gen nan mouda. Kounya m wè m gen nan mouda mesye. Oh! Hey! Pow! E nou k ap fè koze isi. Nou k ap leve espri, nou k ap fè moun kite moun tounen espri, met nan boutèy pou n vann ba moun. Ayiti mèt zòn nan. E mwen vye gode, mwen vye gode, avè di kòmande bouk la. Pa gen pou mwen nan bouk la. Bon, kiyès, bon, m poko wè kiyès m pa atake la ankò non. Kiyès, bon, kiyès m pa atake la. Bon, kiyès pou ki vin anfas mwen la? Bon, menm papa Bondye nan syèl la menm desann vin anfas mwen la n ap bif wi. Oh, pou pouvwa mwen m gen nan mouda m wi. Hey, wè kounya la, m pral lakay mwen, m pral kouche, m pral repoze m anba pye bwa m. Kounya, patnè k ap vin achte espri a, m ap tann misye vini pou m ka fè kòb a misye, pou m ka byen manje nan jou la, pou m byen bwè, pou m fè kòlèt mwen, pou m toujou gen fòs, pou lè pwisans yo desann sou mwen, pou m toujou kanpe djanm. Paske lè w gen pwisans sa yo k ap vin sou ou, fò w manje bon manje, fò w bwè bon bwè. Sa vle di m toujou ret solid, bon ji la m, m met grenn nan mouda m. Ou konprann? Sa vle di la, jodi a la, e sa m pa gen lòt opsyon m pral fè jodi a. Se al lakay mwen, al kouche, al tann misye anba yon pye bwa pou misye vini, pou m te ka vann espri a ba misye. Pou m fè misye fè koze. E mwen k mèt lakou isi. Ou fè kò w piti, ou gen grenn nan mouda w. Po! Yo, e, patizan! Prese, prese! Non, e, vini m pale w. Sa w fè m, sa w fè m? Non, e, ou mèt vini. Bon, e, m rele w menn. An prese la. E, w ap vin di m, e, ou prese menn. Prese, m prese, m gon bagay m pral regle. Non, men, e, avan yè ou fè m, e, m bagay menn. A monchè, nan kite pale sou sa, monchè. Non. M gen bagay serye m al regle, monchè. Non, e, Ok, kòman sa te pase? Non, e sa w te fè m nan, e, m pa t renmen l. Kisa w pa t renmen an? Bon, e m nan nou dyèl, e. Bon, w pede pouse m, ou pa vle m bat nèg la. Mwen, mwen, m te sipoze bat. Non. Kounya ou di m sa? Non, men, e nèg la sanble e vòlè parèy ou menm. Ki malpwòpte m ye, m te ka yon granmoun sou moun. Pa menm malpwòpte kwa, de frè. Non, monchè, e vini pou n pale, monchè. Non, m pa pran lanmou. An, e m antre e nan nou dyèl pou ou menm. Antre nan nou dyèl, m te mande w yon sèvis. Mwen, mwen, m te sifi m bat nonm nan kounya la ou. E, bon, bon, mwen te sipoze touye w lòt bò a la. Bon, e ou t ap kouri pou li, e ou te sifi e pou touye l menm. Wè, aprè jodi, pa rann mwen sèvis ankò, tande papa. Ou t ap fè sa. Non, e m fin sove w, e jounen jodi a. Ou t sove m? Bon, mwen menm m ka bat nèg la, menm ou menm m te ka bat tou. Wè, plen fòs nan mouda m wi. Non, e si w te rete, e ou t ap wè, e ki aksyon m fè l. Ou menm. E ti vakabon, bann, e ti vòlè. Wi. Ala fatra sou moun. E si m konnen, e m te touye nou tout, e anndan menm. M jwenn e nou nèg ap kouri dèyè w avèk. Te ka balize w ansanm avè l wi. E mwen fè n gras. Ou pa wè m wè m pouse m wè m kite w. Wè m kite w. E ou te ret avè m? Te ka di fon se ti bagay la vwala nou tou lè de nou touye lòt. Non, e m wè sa wi, paske e ou te wè e gen pakèt bannann anndan menm. An. Bon. Ou pa respekte moun non, granmoun. Ey. Granmoun pa prete tande. Non, e non, e ki kote w ap fè e fò w di m sa. Mwen lakay mwen. E kibò w rete menm? Non, e vini. E vini. E vòlè parèy ou a. Avan si je ma sa sou a, kote nan fatra sa w mete a? Non, e pa pèmèt ou monchè. E se ou menm, e kote w jwenn e kapòt ki sou ou a? Ou pa gen nanm? Monchè, ou 100 pou monchè, m pa nan sa avè w paske ou sou moun anpil, se yon granmoun respekte w. E pou sèl rezon, m pa elimine w la, m te ka efase w kou kout reklè la. Non, e. Pou sèl rezon, mwen mwen fase, bon, pito m pa sèmante non. Bon, e manti. E ou pa gen grenn. Si w te manti ankò, m elimine w la. Bon, e ou manti, e kou chen. fatra. Bon, e paske aprè m te kite nan djèl la, vle di e fòs m pa gen, gade yon kaka mesye. E ou gen. Si w ranse ankò m double yon bagay m met tèn ou la. Monchè, e ou manti, e ankò. M kite w tande, m kite w m ale tande fatra. Ebyen, e n ap kwaze tande. N ap kwaze menm wi n ap mèd. Bon, e ti vakabon an e fin fè m e tout derespektan sa menn. Bon, e fò m jije avè l wi. Wi. E fò m moutre l e kiyès ki la. E paski e m pa ka pran mòd e ti bagay sa yo nan men e moun konsa. Wi. E ti vakabon sa, e m wè l e l frape m e de fwa. Non. Bon, e li menm, e l pa konn e konbyen fwa e mwen menm e m pral frape l. Wi. Bon, e m pral nan mouda l. Mwen vye gode l, depi se mouda l, kounya n al lakay nou pou n al repoze. Kòman sa ap dewoule? O, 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 o! Ap pase. Sa k pase la to? Kote w prale lakay ou prale la? M gen randevou avè w, m ba w. Lakay ou m prale la, lakay ou m prale. Poutan depi maten m lakay la menn, m te soti, e kounya m ap tounen rantre lakay la, m pral fè ti repoze. Sa k pase menm? Monchè, yon bagay m t ap jere yon nèg. M fin jere la, misye sou menm sijè n t ap pale a. Monchè, genlè fò n ta chita la e m santi m se yon sòt paske m sot fè gwo travay. M sot fè yon kòlè la, yon kòlè. Sa k pase? Ou toujou nan pwoblèm menn. Ou toujou nan pwoblèm menn, men kot pwisans ou yo menn? M nan jaden an, m ap fè yon ti pwòpte. M wè yon nèg, men wotè l, l ateri sou mwen. Monchè! Yon nonm wo? Wi, o sa m te gen a entèl, m ap kouri dèyè l. Misye manke m dega. Ou pa fè misye anyen? M pa fè misye anyen non. Paske m wè misye sanble yon zonbi. Ah, misye ka yon inosan tou. Alezi, misye e sou. Yon nèg wo la, yon rad nwa sou li. Yon rad nwa di wi? Wi. Misye m kwaze a nèg sa monchè. Wi, avè misye m kwaze a wi. Monchè, misye ateri sou mwen anba. Misye bèl wotè, misye pi wo, misye wo. Misye wo anpil. Misye a yon pantalon nwa, yon mawon nwa sou li. Wi, misye sanble yon zonbi wi. Kyèt, e misye menm sot kwaze a tande, banm di w, wè misye, li gen itilite pa l. Misye sanble yon nèg kòmsi, e a vle di yon moun ki te, lè l te vivan, l te towo. Kounye a yo tiye misye. Yo pa ka lave l. E yo pran, y al leve misye, yo pa ka lave misye sove. Ki bò ou konnen m kwaze a misye? Ou konn tè m nan yo frajil. Misye genlè kouri rantre nan lakou m nan, nan desann anba a. Bò kote gen pil, e kon baza yo la ankò. Mazonbèl la yo. Mazonbèl yo, vwala. Kounye a m jwenn misye kouche la. Genlè la misye al pran refiz, espri m yo kenbe misye li pa ka soti. E nèg yo menm nan li sove nan men yo a. Yo pa ka rantre nan lakou m nan. Wi monchè, kounye a sa m fè menm menm, m wè misye sanble yon towo, m pran pòz m fè alye avè l, kounye a m leve misye, ou konnen m gen pouvwa pou sa. Kounye a m desann anba nan fò a, m di misye m pral leve espri avè l, pou n te ka vann ba yon nèg, pou n fè kòb, pandan se tan e misye m bezwen. Sa w konnen m fè? M fin met misye ajenou, kounye a m rale espri m, kounye a m tire misye dirèkteman nan boutèy mwen an. Alèz! Sa vle di wè misye lakay la la. Sa vle di w pral ban m misye? E m ap ba w misye egzak lè gason m. M ap ba w misye menm. Sa vle di wè lè m ba w misye, m ap ba w boutèy la. Wè m gen yon espri nan boutèy la, m ap retire l. Wè m te di m ap ba w de espri a 50 goud, m te di m ap ba w fè 100 goud. M ap ba w sèl grenn misye. Sa vle di sèl grenn misye ap twòp. Paske misye se yon nèg ki move anpil. Sa vle di m ba w misye la, depi w kache, e lè m fin ba w misye. Si kòmsi ou manke al mete yon inosan devan misye, misye ap twòp pou ou wi. Non monchè non. E si m, e, tande byen, wi, e si m bo misye, misye sove, li vin jwenn mwen. Yon lòt kòb m ap tounen fè avè w m ba ou li. Pa gen pwoblèm. Sa vle di, sa vle di degaje w, met grenn nan mouda w, mete gason sou ou, m ap ba w espri sa la. Wè e lakay la m te pral la pou m al gade kòman misye ye nan boutèy la, sa vle di m ap ba w boutèy la nèt. Wè boutèy sa? Gen anpil nèg ki ka dèyè w pou boutèy sa tou. E wè depi w gen boutèy sa, anpil lòt bann ap dèyè w. Ap dèyè m. Paske y ap santi w gen fòs sou ou. E depi yo konnen w an amoni avè w, yo dèyè m, yo pa ka, yo konnen yo pa ka fè m anyen. Depi yo konnen w fè alyans ansanm avè m, kounye a e dèyè w yo pral ye. Sa vle di fò w gen grenn nan mouda w. Met grenn nan mouda n. Yeah, pou n konbat avè yo. Pou w ka konbat ak nèg yo baz. Ase se pa toutan m ap la pou ou. Paske mwen menm, yon nèg tanto m la, men tanto m kann disparèt, m al nan zòn pa m. Sa vle di m ka desann anba dlo m fè nenpòt 2 mwa, 3 mwa. Ou pa janm gen kontwòl mwen. Sa vle di lè m moute sou tè kounye a, e lè sa m pral tande yo te fè w dis, yo te fè w dat. Sa vle di pou met grenn nan mouda w. Malgre m fin ba w boutèy la. Si e pou grenn m gen grenn. Dayè ou wè vye sa, sa e pa bèl twal. Ou gen bagay. E pa bèl twal. E sa m renmen an. Ala ou gen bagay la sou ou, men ou manke pwisans vre. Wè, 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 wè mouchwa sa. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ban mwen. Fò fè pridan wi. Gason. Fò fè pridan. Gason. Gen bagay. Ah, gen bagay cheri. Gen bagay. Gen bagay, gen bagay. Oh, m panse nou wè ti pitit la wi. A pa souke m. Alèz. Gen bagay wi. Ok, ann serye kounya cheri. Ou wè mouchwa sa a? M ap fin moute boutèy la ba ou, m gon priyè m pral resite sou li pou ou, m ap ba ou l. Mouchwa sa a w ap mare nan tèt boutèy la. Ok, ok. Sa vle di boutèy sa a, ou pral chache yon bon kote, nan yon bon espas ou met boutèy la. Pa kite moun wè. Pa kite moun wè. Pa kite, gon ekip nèg nan plenn nan papa. E mafya yo ye, yo nan, tande pou wè. Yo nan antre nan jaden moun, yo pote m plent pou nèg sa yo, e paske nèg yo poko antre nan jaden m. De ti jèn nèg yo ye. M pa konn si espre nèg yo fè. M ta pito mare l anlè sou yon tèt pyebwa. Yeah, gade nèg yo pou plezi yo fè sa, annik al nan bagay moun, pou ka fè moun nan kouri dèyè yo, pou yo pase moun nan. E pa bagay la yo prese. Nèg yo gen gran paran wi menn. Nèg yo di m k ap fè sa yo. Papa yo gen gwo kay, m gen machin wi menn. Sa di m la? Nèg yo e dezòd, yo dezòd. Dezòd, yo dezòd. Timoun zòn nan yo, yo dezòd. Pandan rantre nan lakou moun, e moute pye bwa, fè kòmsi se vòlè y ap vòlè. Yo pa bezwen veritab la non, yo grennen yo, yo pa bezwen kokoye a non, yo grennen yo lage atè. Ban m di w kilè sa l moute pye, yo moute pye yanm lan. Lè m mande l sa y ap fè anlè a, o y ap chache siyal. M pa di w men, espre yo fè, e pa kòmsi e fèm konviksyon nèg yo kòmsi yo fè sa pou yon rezon non, sa vle di y ap fè granmoun fè kòlè pou yo ka fè dezòd. Monchè, se, si w kite nèg, wè de nèg sa yo, Bwè boutèy sa m pral ba ou a, ou pap ka mache avè l sou ou. Paske boutèy la ap danje anpil. E ou pap ka mete l anndan kay. Ou va met boutèy sa nan yon pye bwa. Ki nan jaden an? Non, e pa nan jaden non, m pa konn kote w ap mete l. Dayè ou di nan jaden. Pou lè w pèdi boutèy la, ou pa di m ou te di m kote w ap mete l. Sa vle di, w ap met boutèy la yon kote ou konnen k asire. E ou konnen ti mafya sa yo nan plenn nan, yo tout kote. Mete yon kote ou konnen nèg sa yo pa prale. Paske si nèg sa yo jwenn boutèy sa, ou mele. E yo ap fin pran boutèy la, fòk ou rekipere boutèy la. E toutotan ou poko rekipere boutèy la, w ap gen bagay nan men w. Jan w wè m di w la baz. M pral, m pral. E si w ap tou al lakay avè m? Kanpe gason m. W ap tou al lakay avè m pou w al pran l? E si w gen kòb la sou w la? E si w gen kòb sou w? Pa manyen pòch ou. Pa kòb sou mwen non. Monchè ann ale. M fè w kredi. Ok. Ok. M bezwen. Ou pa bezwen pale monchè, mwen di m ap ba ou l, nenpòt lè w ap ban m kòb la. Paske m pa bezwen espri a, m gen twòp espri. Al met espri sa vin sou espri m gen yo. Yo pral manke m twòp dega. M pral gen twòp travay m fè kounya. Enben ok. Sa vle di m ap fin ba w boutèy la, m ap tou tounen avè w pou n al dèyè kòb la. Pou n al dèyè kòb la. Alèz. Ok. Ann ale. Oh! Pa nou kaka mesye, sa k pase la? Oh! Ki kaka sa? Pa m wè misye ankò?